Bonjou, bonswa, kijan nou ye? M espere tout fanatik Joman Venedis and News yo anfòm. Donk jodi an nou vin pote yon ti videyo pou ou kote nou vin fè w konnen Kenny Haiti oubyen atis Kenny manke pran nan zen. Nou konnen si nou ka sonje ti videyo sa kote atis Kenny t ap pale ke l pral ede yon ti pitit nan masak Bèlè ke yo te boule kay li, men atis lan te pale, te mande moun ki vle sipòte vin ede l sipòte ti pitit sa. Ebyen, aprè demach sa, atis sa manke pran nan zizirit. Nou pap di w plis, ann kite w tande reyaksyon oubyen eksplikasyon atis Kenny. So, pou m rekòmanse, tout moun konnen ke m te gen yon ti pitit ke m t ap ede. M te pran inisyativ, m te rele tout fanatik Kenny yo, m te di pou yo te ede. Men kantite lajan ke mwen menm m te resevwa pou premye ti granmoun nan, m pa t jwenn lajan sa a pou ti pitit la. Kòb ke mwen menm mwen te resevwa pou li, li pa t rive 400 dola ameriken. So kòm mwen menm m konnen ke ok, m di konsa, nenpòt kòb ke mwen menm m jwenn, li pa p on pwoblèm paske mwen menm m konnen m pral mete sou kòb la pou li. So sa rete la. Epi, jodi a, gon ti videyo ki pran lari a. M pa raple m non jenòm nan. Misye lage yon videyo. Se pandan m sòti avèk mennaj mwen epi m gon kouzen m ki tèks mwen, li di m konsa ke yo Kenny, men entèl ap pale w mal, men yon tèl moun ap pale w mal sou Facebook. Mwen m di kiyès sa? So, lè m al tcheke sou Facebook, lè m gade m wè yon paragraf avèk yon videyo kote ke misye ap di, dam lan di m pa t ba l pyès kòb. Videyo a paske se di y ap di m. Bon, sa rete la. Pou tout moun ki wè videyo a e pou tout moun ki wè kòment yo, kote ke y ap denigre m, y ap di m yon seri de bagay, men kisa story a ye. M resevwa kòb pou yo, ki pa menm rive 400 dola, jan m di nou an wi. M te gen yon rèv pou yo. M pa t janm yon jou m ta di w ok m ap annik bay manzè yon kòb epi li pa janm tande m ankò. M pale avèk manzè chak jou. Chak jou Bondye mete nou pale pou l di m kòman ti pitit la ye. Ayiti m gen 4 fiyèl. M pale avè yo chak jou pou m make sure kòman yo ye. M pa gen pitit. M gen fiyèl, m konsidere yo tankou pitit mwen. M pale avèk manman ti pitit la chak jou pou m mande l kòman l ye. Dizon an se kisa l te ye? Jodi a, avanyè ki se jedi pase, mwen kondwi inèdtan pou m pote telefòn ti pitit la ale pou li. M di manman an konsa, M di manman an konsa ke kòm telefòn nan ap rive lendi, m gen yon kòb yon moun Ayiti te sipoze ban mwen menm lendi sa a, m di l konsa ke kòb la, moun nan di m konsa ke kòb la p ap disponib jodi a paske l pa gen machin, kòb la ap disponib mèkredi, m a vin pran kòb la mèkredi, m a voye vin pran kòb la mèkredi. M di ok, m pa vle w fè 2 vwayaj pou w vin pran telefòn nan jodi a, e telefòn nan rive efektivman jodi a. Respè pou Chipex, Chipex ki ban m yon bèl sèvis. Telefòn nan rive jodi a. M di konsa ke moun ki responsab li Ayiti pou mwen, m di konsa ke zanmi m, make sure lè w jwenn telefòn nan, w ap tande m, make sure lè w jwenn telefòn nan, achte yon sim, met sou li, voye nimewo telefòn nan pou mwen pou m met minit paske m p ap ba l telefòn nan san minit. M di, m pa vle w fè 2 vwayaj, w a vin pran ni kòb la ni telefòn nan lendi. E rezon ki fè m pa t ko jis lonje kòb la ba li konsa, paske m pa t jis vle pran kòb la, paske li te di m li poko gen kote pou l rete, se yon moun ki t ap ba l yon kote pou l rete dimanch yè a. M di ok, so m ap tann ou jwenn kay la, m ap voye tout kòb la pou ou, ni sa moun yo ban mwen an, jan m di nou ki pa menm rive 400 dola, plis sa mwen menm m pral mete ki se nan fon pa m. Pou m make sure ou gen tout bagay nan kay ou ki se kabann pou nou dòmi tou sa. So m te gen dizon sa avè l jodi a ki vire pou mèkredi. Ok? So, ti videyo sa ki vin ap sikile jodi a, ki vin ap denigre m pou mwens ke 400 dola, m pa kwè moun sa. Si moun sa t ap chache yon buzz, se sa l ta chwazi fè ki se denigre yon atis pou mwens ke 400 dola. M pa vin la pou m fè djòlè pou m di nou konbyen 400 dola m fè. Konbyen 400 dola k antre nan pòch mwen chak jou. Men, pou m di nou, atis sa ki chita la kote nou wè l chita la, l pa gen pwoblèm 400 dola. Ok. So sa pase. Talè a, m di misye konsa, m vin jwenn moun ki fè aksyon an, m di misye konsa, m panse ke si w te rele m ou te pale avè m, li t ap pi bon pou te konprann vizyon an, men se pa, se pa, se pa jis kòmsi on sèl, m pa t, m pa t gen ide nan tèt mwen pou m te jis fè l on sèl kado, m jis ba l on bagay apre sa l pa janm tande l ankò. Non, m te gen on vizyon pou ti pitit la. Aprè l pare, li di parenn, bagay sa yo, m ta renmen w fè dis pou m ta renmen w fè dat, m di pa gen pwoblèm, lè m ap vini m ap jere sa. Se yon moun ke m gen kominikasyon avè l chak jou. Se pa yon moun kòmsi m pa pale avè l chak jou, nou pale mwen menm avèk manman l, m gen 2 nimewo, m gen yon nimewo yon kouzin, yon nimewo manman l. M te ka chwazi fè sipèsta, moun sa yo pa, moun sa yo pa t ap chwa, kòmsi, kòmsi moun sa yo pa ta sipoze gen nimewo telefòn mwen, bagay sa, m ta, m te ka chwazi fè kòmsi m ta di yo m kanpe, kòmsi yo yon atis m ye, m pa nan pale a moun. M te ka chwazi fè sa. Men m pa fè sa. M gen kontak avè l dirèkteman. L pale avè m chak jou. Chak jou. M fèk sot pale avè l la anvan m fè live la. Chak jou. Paske m sou, paske m pa t vle tann mèkredi a. Akoz de bagay sa k rive a, m pa vle tann mèkredi a. M ale m fè transfè a, m voye kòb la. Ok? E jiskaprezan m ap pale avè w la la, jiskaprezan m ap pale avè w la la, li pral oblije fè 2 vwayaj ke m pa t vle l fè paske li pran kòb la, li poko gen telefòn nan nan men l, e telefòn nan la. Telefòn nan Ayiti. Ok? E ti foto nou wè m poste maten an, ti foto nou wè m poste maten an, se pa yon foto ke mwen menm m al pran m poste. Se li menm ki voye l ban mwen. E pa gen yon kote nan caption nan kòmsi m ekri m di ok wi se mwen menm ki mete l lekòl, mwen ki peye lekòl pou li. E konbyen kòb yon lekòl peye pou Kenny pa ka peye yon lekòl? Konbyen kòb yon timoun enskri pou Kenny pa ka enskri yon timoun lekòl? Konbyen kòb? Ti pitit la inosan. Wi, li trè inosan. But inosan pa oblije peye pou koupab paske, paske, yo, yo, m di w menm, m resevwa. Nou wè jan m kòmanse live la. Bagay la jis domine m. Domine m. Paske lè m ap gade moun k ap derespekte m nan yon live, poukisa? Anba yon post, w ap derespekte m, poukisa? Moun ki di yo swadizan fanatik Kenny, w ap derespekte m, poukisa? E moun sa, konbyen kòb ou te bay? Konbyen kòb ou te voye? W ap derespekte m. Kòb la la, paske m pa t, e ban m di nou, se chak jou wi, manman Saba, pou moun ki konn ti Saba ki jwe nan Ayiti, se chak jou wi manman Saba rele m pou m fè moun yo vin kote l. Chak jou. Lè l rele m, m ap bay, m ap bay pawòl pou yo. M di, a, moun yo gen dwa poko gen transpò, bagay sa yo stuff, yo vini. E mwen menm ki toujou ap di ti patnè ki responsab yo Ayiti pou mwen an. M di misye konsa, yo, make sure ou fè moun yo ale lòt bò a, paske se moun yo k ap eseye ede, so moun nan pa gen tout pasyans sa pou l ap tann ou pou vin jwenn li. Ok? So se chak jou nou pale, chak jou nou kominike, nou pale yè, nou pale avan yè, nou pale jodi a, menm lè bagay la fin fèt la, nou still pale jodi a. So m toujou make sure yo ok, an atandan li menm ke li te di m li t ap antre nan kay la ki se yè dimanch lan, pou m te voye kòb la ba li, pou l te achte kabann, pou l te achte tout bagay ke l te bezwen anndan. Ni kòb ke m te ranmase, ki pa, jan m te di nou, ki pa t menm 400 dola, ni kòb mwen menm m t ap mete ki sot nan pòch mwen an. Ok? So, moun k ap derespekte m yo, moun ki gate jounen m yo, m ap di nou mèsi, e m ap tou pwofite di nou se yon sèl jounen m gate, m p ap gate de. Ok? So, lè m pran nouvèl la, men m di nou yo, I mean, I don't know. So, I don't know. So, ti pitit la pa oblije peye.